Dènyèman ou rele m, ou di m pou nivo patwon an pale avè w nan travay la, pou nivo patwon an derespekte w nan travay la, pou nivo kapasite w ak entelijans ou, yon nèg pa ta dwe pale avè w konsa. M pa di w pa gen dwa panse l konsa. M pa di w tou patwon w byen pale ansanm avè w. M pa di w tou pou nivo kapasite w ak entelijans ou, yon moun ta dwe pale avè w konsa. Men se lè w di m w ap kite travay la ki fè m di w a! Jan w panse l la l pa konsa. Paske an Ayiti e pa nivo kapasite k pale. Se pa nivo sa w ka fè k pale. Se nivo kontak ou gen ki pral fè w jwenn yon travay. Nèg la ka la ansanm avè w. Hein? Ou ka fè plis bagay ke nèg la. Epi nèg la jwenn yon djòb ou t ap priye Bondye lontan pou te jwenn li wi. Sa k pase? Nèg la gen kontak. Nèg la pa konpetan pase w. Li jis gen kontak. Ayiti se kontak ki pale. Depi nèg la gen de twa moun yon kote, li pa gen pwoblèm. Ou pral di w, ah, zanmi m ap fè m jwenn sa. Zanmi m ap jere m sa, frè m. Yes, an Ayiti pa nivo kapasite, nivo konpetans, nivo sa w ka fè k pale. Se nivo kontak ki pale. Èske w ap jwenn yon moun mete w la a? Se sa, frè m. Antoulèka, ou ka jere sa. Just pale a nèg la, men nou konprann. Jere sa epi tout bagay ok.